tout moun, bonjou, sa depan de kilè w ap gade videyo a, se Freddy ankò ki tounen sou chanèl la. Sèt fwa si se pou de bon, se pou yon konsèy pou moun k ap travay e pou nenpòt ki p ap travay tou. Paske yon moun ki p ap travay pa vle di pou w pa gen kòb. Deja m ap prezante nou JJ Production ki ansanm avè nou. Pa prezante m papa. JJ Prod, yon bagay konsa, depi ou wè vizaj sa, ou toujou wè JJ Prod. Sa vle di nou la, nou avèk Freddy, ki non chanèl li se Freddy and Prince. Jodi a m vini, m fè yon kolabo pou pote yon konsèy k ap bon pou ou, yon konsèy k ap bon pou tout rès vi w. Sa vle di, jodi a la se prezans mwen la e pou sa. Freddy, kòmanse ba moun yo sa nou pote pou yo a. Ankò, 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 jan m te di w la. Bon, se jis pou ou menm k ap travay, ki pa janm ekonomize anyen, ki wè plezi avan tout bagay. Mwen menm fè yon eksperyans, m vle pataje ansanm avè nou ki eksperyans m fè nan moman kowona vini. Fò m byen di nou, kowona vini, e avan, ban m poze yon kesyon. Èske ou menm k ap gade videyo sa, ou te konnen kowona t ap vini? Byen si ke non. Ou pa konn kowona t ap vini. Kowona vini, li mete tout moun plat, sa vle di si w pa t gen ekonomi, ou pa t ap janm viv. Mwen menm m fè yon eksperyans kote m pran sa kòm leson. Jiji, m pa konn avan m kòmanse pale oubyen avan m kontinye pale, si w gen yon bagay w ap di epi mwen menm pou m ka pale. Pa gen bagay m di se nan sonje. E jan m di w la menm, mwen menm m toujou di m yon bagay, depi m te piti toujou di m, pitit mwen si w ap travay nenpòt sa w ap fè a, si w fè 10, manje 5, sere 5. 5 sa la se pou si an ka, 5 sa la pou maladi la, pou tout bagay si nan ka ijans, 5 sa la se li ki pral sove w. Pa di w m ap viv pou jou mwen, o m ap viv an Wagnè, e m pral mouri. Ya, tout moun pral mouri. Men ou pa konn kilè ou pral mouri tou. Paske souvan ou konn di ou pral mouri, ou p ap fè anyen epi ou fè tout tan w ap viv, se tankou w te mouri. Sa vle di toujou fè yon jan tankou pou travay, non plis non plis pou travay, paske gen moun k ap travay ki tankou moun pa t ap travay. Non plis pou ap travay, men pou ekonomize tan. Lè m ap pale de ekonomi an, li pa senpman lajan, gen tan. Paske lè swadizan w ap pèdi tan pou envesti, ou pa ekonomize tan. Èske ou konprann de sa m ap pale a? M konprann sa w ap di a. Sa vle di, se pou moun nan ekonomize tan l tou. An pa pèdi tan pou envesti. Si w leve soti la w pral fè yon bagay, fò w gon antre. Fòk ou gen yon garanti ke w ap antre ak yon bagay. Mwen menm m vle pale de eksperyans pa m. Eksperyans pa m ke m fè, moman kowona a, m se yon moun ki t ap travay, men m se yon moun ki gaspiye kòb, men m gaspiye kòb mwen ak kontwòl. M ka di nou, si franchman tout sa m te genyen, m t ap gaspiye kòb mwen, m pa t janm fè ankenn ekonomi, m pa ba w manti, m t ap mal, mal, mal pase. E byen ke m rive nan yon moman kote kòb mwen fini, m pa ka fonksyone, m pa gen anyen pou m fonksyone, m pa gen moun m ka rele, m pa gen agoch, m pa gen rele, m pa gen reponn. E eksperyans lan pa t bèl. Eksperyans lan pa t bèl paske lè w ap depanse, ou p ap antre, sa se yon lòt bagay. Se youn nan eksperyans ke m fè, m vle pataje ansanm avè nou. Lè n ap travay, toujou bat pou nou wè menm se 5 goud pou nou ekonomi nan kòb, pou nou fè ekonomi nan kòb travay nou. Pa gaspiye kòb la. Se vre ou ka renmen fanm, ou ka gaspiye kòb pou fanm. Ou ka gaspiye pou yon ti fanmi. Men, fòk ou gaspiye ak kontwòl, fòk ou panse a demen. Se konsèy sa m pote pou nou jodi a. Se sa m pote pou nou jodi a. Eseye gate lajan nou ak kontwòl. Depi n ap travay, fè ekonomi, menm 5 goud ki pi piti, mete akote, piti piti zwazo fè nich, m konnen n ka avanse paske nou pa t konnen si kowona t ap vini. E pou m fini, bon, e pou m fini, m ka di moman maladi a se yon moman tristès pou tout moun. Men, se yon moman tou, menm jan Fredy aprann de moman sa a, pou l kapab, tankou li di, li pral chanje lavi l, li pral yon lòt jan, li pral viv yon lòt jan. Ou menm tou, pran ti moman sa a, menm lè se yon moman anpil moun pèdi lavi yo, men pran ti moman sa a pou w kapab avanse pi avan. moman sa la, malgre se yon moman defèt, yon moman tristès, men pran l pou kapab avanse, pou di bon, 2021 m pral panse yon lòt jan, menm lè nou poko konnen jan maladi a pral fini. Èske ou konprann? Sa vle di, ti konsèy sa a nou pote l pou ou, si w vle nou ale pi devan, pou konsèy yo toujou kontinye ba w konsèy, kontinye pataje yo, like, abòne chanèl la. Chanèl nou an se JJ Prod, chanèl nou an menm. Freddy and Prince, sou chanèl sa menm w ap gade videyo sa. E m ap mande w pou pataje videyo sa e voye l nan dè gwoup, voye l bay zanmi ou konnen ou ta vle pote yon konsèy pou l, ou pa bezwen pale ansanm avè l. Men depi w voye ti videyo sa, m panse y ap konprann. Se like videyo a pou l ka mache plis, epi fè kòmantè pa w, di m kisa w panse. M panse se vrèman enpòtan. Pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa. Ou ka imajine w, ou ka imajine w mwen menm, m nan yon peyi etranje, but si w pa fè pou tèt ou, pa gen moun k ap fè pou ou. M ap peye kay, m gen obligasyon pou m peye kay. M pa gen fanmi isit. E pa gen moun ki pwal ban m dòmi, jan m te ka di sa. Se mwen k ap peye kay. Si m pa t fè ekonomi, sa pa t ap rive. M ap di mèsi tout moun. Deja videyo a yon ti jan twò long, men mèsi pou pasyans nou. Pa bliye abòne a chanèl lan, like, abòne a chanèl lan, epi pou n jwenn plis konsèy toujou. Ay!